Kyèt mesye, sa m ka fè la menm? Ben yo pa bon nan mwen menm non. Oh shit man. Kyèt, m ta tcheke manmi anba a men m tèlman bloyi m pa ka tcheke. Ok, ok, m ap tcheke wa. Men misye wè m twòp. Bon, kanmenm nèg la di se wa ye, m ap tcheke kanmenm mwen. Ban m tcheke misye. Wa! Oh! Black! Lage la ti frè. Apa nou la, sa ki ye? Yo, m tcheke w la nèg. Yo, depi maten menn pa manje, m tèlman grangou la nèg. Yo, pa vin pale m de lajan non papa. Wè, pa vin pale m de lajan. Chak jou lajan, lajan. Yo, peyi a di pou nou tou de wi nèg. Ah monchè, ti frè a mwen ye menn. Ou ka fè jan pou jere m wi nèg. Pa zo monchè. Ah pa fè sa monchè. Peyi a di pou nou tou de wi nèg. Yo! E mwen m manje? Ah. La tou poko manje a mwen m manje. Wè depi maten menn. Djòl m tèlman santi pi mal pase koulèv vèt. Se nou tout ofri a pa fè anyen menn. Ou pa wè? 100% koton made in China. E nou tout peyi a pa ofri. Ah. E konsa w blaze m nan lè a papa? Mwen blaze w. Enben ou pa gen mwen gen. Enben pa gen pwoblèm frè m ale. Enben ou mèt tcheke yon lòt moun. Chak jou li pa ka mwen monchè. Yo Black! Balo! Yo, balo Black. Ah, balo, e fè m pale pou mwen. Ah, m gentan di m grangou, monchè. Yo, rann mwen sèvis la. Wè, rann mwen sèvis. Aprè sa, w mèt tcheke m pita, m ap jere. Ou pa di m serye non, baz. Rive kote dam nan anba. Kote Gilèn nan? Wi. Ou mèt gentan pran pikado pou nèg. E m konnen w di w pa t gen kòb. Kòb mwen li ye wi Black. M fè sa m vle avè l. Ah, ou fin pale papa. Rapò a pou nou tout. Oh, dakò, dakò. Nou sanm nou. Ah, dakò m di w. Ou men, m ap jere w pita m di w monchè, ou pa bezwen bay. Enben pa gen pwoblèm frè. M ap jere w pita, ou mèt tcheke. Enben pa gen pwoblèm. Tande? Ya. Sèlman. Dam nan pale m de ou. Oh non. Depi maten w di nèg la w grangou menn. Nèg la ta jere w yon fason, li pa jere w. Pandan se tan li ba w kòb pou achte pika pou li, li di li pa gen kòb. Poukisa li pa di m an nou desann anba nèg yon ti patat ak sòs? M ap fout montre ki nèg m rele. Hey! E pa pou dat m voye Black mesye Black pa janm tounen. Piga men. Si miche konnen li ka blo m nèg. Ka fout kraze miche. E pa Black kap vin la. Mèsi Jezi m delivre. Jan m grangou la. Yo, men bèl la wi men. Yo pou dat m voye w la nèg. Non men se konn wè la se m pa jwenn nan gilè nan ba non papa. Kibò w jwenn li? Jis nan nounou m desann anba rize yo wi. Ah. Yo, machann nan sòs tomat te fini menm, son sòs tomat bèl piti banm, bèl sa yo. Bon bagay ladan. Ah. Yo, monchè. Bon, men fè vre sòs tomat la pa bagay apa. Non, ou konnen sòs tomat nan ti galon yo gentan fini. Ou konnen bagay sa pa ka mache sòs tomat, non, jis oblije banm sa. Ou konprann sa m di w la? Li bon, li bon. Wi monchè. Pa vre? Ou mèt di istwa monchè, Bondye ap jere m pita monchè. E bon kilè m tcheke w la pou jere m? Demen bò 6 è. 6 è? Yeah. Ebyen ou fin pale baz. M ap tann ou. Ya, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi Black. Ya, pa gen pwoblèm. Respè. Lè m te grangou la. Oh! Gad on tenten! Gad on chet Black fè m mesye! E pa gad on frekan Black mesye! Voye gad Tropica voye pou mwen! Gad on pakèt tit poul pote ban m!